Sa k gen Lady? Kòman? M pa konprann. Kòman sa k gen Lady an? Konsa ou leve ou annik parèt sa k gen Lady? Oh. Sa manzè ap ban m la? M tande yon ti pa chouchouye nan zòn nan, m pase tcheke w la w ap fè grimas. Ti pa chich nan kisa? M ba w 50 goud la wi menn, sa w ap fè? 50 goud pou fè kisa? Men kòman nou fè soumoun konsa? Depi nou wè moun. Wè w poko wè l? Men ni. Sa pou m fè 50 goud la? Bon m tande bay w ap mache bay nan zòn nan, m lonje kò m ba w w ap fè kaka. Jan m wè ti figi w fennen an la, ou pi mal ke moun ki grangou pa pran 50 goud sa w al manje 2 marinad avè l deyò a. Bon m pa konprann nou, nou menm jèn gason bò isi an, kòman nou fè soumoun konsa? Ou vin jwenn mwen kanpe w ap vin ofri m 50 goud o se pa travay m ap travay. Oh. Kaka k pral voye. Dat w ap fè sa gratis, kounye a m ofri w kòb w ap fè kaka menn. Men oh tande.